Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la, chanèl prefere w la ki se Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, map prezante nou jounal atis yo. Nan sòti jounal nou la, nou pral pale e nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou kap vrèman enterese w. Nap kòmanse dirèkteman avèk atis Polky nou konnen ki te sou Instagram ni, li te fè yon ti lage yon ti bout videyo kote ke li tap pale de Tracy Magic Girl. Nou pral konnen tout aktyalite sa anndan videyo sa, de kisa li menm li tap pale, epi tou li fè konnen Tony Mix li menm li pa zanmi li ankò. Map envite nou gade videyo a pou nou wè ke kisa atis Polky li menm li tap di konsènan de Tracy epi Tony Mix. Hey! M pat gentan pran l. Sa di Magic Girl ki koze avè w. Magic Girl mande m renmen. Ban m di w, ou wè epòk lè m te pral renmen a Magic Girl, lè m renmen a Magic Girl, epòk lè w wè moun sa yo te al lwe kay Tosèl pou mwen, Magic Girl te gen vizyon l t ap antre ann Ayiti pou yo peye yon ti kay 3000 dola ameriken. Pou Magic Girl vin ouvè kò l. A Polky. A Polky. Tony Mix pa pale avè m ankò. Men Magic Girl la, li bèl, li bèl fanm tout bon vre wi. Ti dam fanm koka. Li bèl e l zizi. E pa zizi a m bezwen mwen menm. E pa zizi a m bezwen, m bezwen bon kalite. Vwala, se te konsa ke atis Polky li menm, li t ap eksplike kijan ke li menm li te gentan nan yon relasyon avèk Tracy Magic Girl, ebyen li lage dosye an deyò, èske se vre nou pa konnen mezanmi bagay yo yo menm yo anpil nou konnen depi atis Polky li pale e nou konn sa l vle di byen ke nap lage nan kòmantè èske nou kwè nan reyalite sa ke li menm li menm li di an fanatik yo e konsènan de Tony Mix tou ki pa zanmi li ankò. E kisa ke nou menm nou di nan dosye sa yo? N ap vire kounye a nou pral pase nan dezyèm enfòmasyon ke nou menm nou pote pou ou. Pa bliye bay videyo sa yon boul like, kòmante ak pataje. Envite zanmi w vin fè pati de fanmi sa ki se Koulè Lakay. Nou pral pase rapidman nan dezyèm enfòmasyon ke nou pote pou ou konsènan de Kolonèl Friz. Mezanmi ki prè pou li bay 8000 dola ameriken sou stage pa gen atis ki ka bat li kòm prezantasyon lè ke li menm lap jwe sou stage se konsa ke li menm li tap eksplike nan yon live ke li menm li tap fè avèk Gandhi map kite nou gade byen epi tande byen pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon sou sa ke li menm li tap di an. Mwen m pa menm tande w m ret konsa baay. Ou konprann e konsa m ye menm. Depi pawòl ou a pa rive sou mwen li pa banm gou li pa gen sans m pa pral tande w ou konprann. Men èske ou dakò aktyèlman la nan moman an e misye gen mizik ki plis ap mache a? Paske m ap gade sou entènèt la, paske m poko wè l Ayiti. M wè l Sendomeng kòmsi mizik misye ap mache. So, èske ou pa wè se. An Chin mizik pa m yo ap mache tou wi. M pa konn si w gade an Chin byen. Ou genlè pa enfòme sou chinwa yo. An Chin mizik nou ap mache byen tou wi. So, koulye a la, si yon moun deside li vle fè yon kolonèl avèk The Plug, yon event, w ap jwe? 6000 dola ameriken. Klè. Depi w vle fè l, ban m 6000 dola ameriken. On fwa, al fè kòb pa w la. 6000 bal. Paske nan pwogram nan m ap voye 2000 dola. Rès 4000 dola m pataje. Ban m 6000 bal. So, nenpòt moun ki vle la, ou pa pè, ou pa gen yon grenn pwoblèm de misye, de nenpòt moun. M pè, mete m anfas Wendyy, mete m anfas Lil Wayne, mete m anfas Drake pou wè si gen sa. E talan wi. Pa gen bagay vin fè lach, vin radote dèyè telefòn non. Ann fè yon pwogram, vin wè sa k gen foug, sa k ka jwe, sa k ka fè kòb la. M gen, y ap ban m 6000 dola, m ap parye 8000 dola, m ap bat tout nèg. Y ap peye m 6000 dola, m ap parye 8000 dola atis yo. Atis ki fè pi bèl pèfòmans lan, tout kòb la pou li. Pa gen sousou, pèp la k ap jije. Yeah, yeah. So, sa vle di ou pa gen yon grenn nèg ou pè on stage? Ki bò m pè nèg on stage? Ebyen nèg ki te fè m atis, menm koko manman m m pa pè. Ou pa pè Fantom on stage? Woy! Met Fantom avè m pou wè. Fantom ap fè pa l, m ap fè pa m. M pa gen pou m pè nèg menn. M se atis, m se gason. M pa gen pou menm Lil Wayne, menm Drake m pa pè non. Si w panse mete yo anfas mwen pou wè, si w panse m ap pè yo. M dakò. Si w nan tout sa w di a, tout sa m renmen ou di la. M pa pè èvè, m pa pè moun, tout sa k ap bagay yo, e èske yo wè lespri m pi gwo ke yo? M pa gen pou m pè moun, paske tout moun ap fè mizik, mete m sou stage avè yo. M pa gen pou m pè. M jis gen respè pou Fantom, pou tout gran yo. Men menm sa m ap fè a m konnen l di. Konn sa m renmen nan tout sa w di an, nèg yo ap fè afè pa yo, ou menm w ap fè afè pa w. Bon m ka ap jwe sou stage yo lè yo wè m kaka sou stage a, e m ap fè afè pa m. Ou tande? Tout moun ap fè afè pa w. Ou ka, tout moun jere afè pa w, pa vin veye pa m nan. Depi w veye pa m nan m wè w fistre pou li G. Ou wè Martelly te desann, li te griyen mouda l tout moun, nan figi tout moun li te fè afè pa l. Ou menm ou pa gen ide pou fè sa, pa fè l. Fè l, yeah. Chak moun gen sans pa yo, chak moun gen prensip de vi pa yo. E pa menm kote tout moun pwale. Yeah, yeah. Ou tande? Tout moun pa pral menm kote, tout moun pa pral nan menm bagay, tout moun gen rèv pa yo, G. Ou konprann? Tout moun gen sans pa yo. Men menm mete m sou stage avèk èvè a frè m. M ap demantle l. Se te konsa ke Kolonèl Freeze li menm li t ap eksplike bagay la, li bay tout atis ki vle challenge sa pou 8000 dola, di m fanatik kisa nou panse, èske nou kwè ke Kolonèl li menm li ka bat tout atis sou stage kòm prezantasyon, paske nou konnen Kolonèl li menm lè l ap fè plake, lè l ap anime sou stage, sa se yon gwo bagay ke li menm li ye. Pa bliye nou gen Fedrazip nan Santo Domingo an Repiblik Dominikèn, medam yo si nou bezwen bèl cheve, si nou bezwen penyen, si nou bezwen bèl mekòp, pase tcheke Fedrazip, n ap jwenn Instagram li nan link deskripsyon sa, kote ke nou menm nou kapab vizite epi ekri li pou nou menm, pou nou kapab jwenn cheve pa nou avèk bèl mekòp ke nou sipoze jwenn nan nan lakou Sendomeng. N ap antre nan yon lòt koze ankò konsènan de Kolonèl Freeze, mezanmi se tèt chaje, ta sanble ke Miami Boy li pa an kolaborasyon avèk Kolonèl Freeze ankò. Daprè rechèch ke nou menm nou fè e Elo Boy li menm, li lage sou Instagram li, li fè rechèch pa l, li ale sou Instagram Kolonèl Freeze epi l ap chèche pou l wè si li wè Miami Boy, li pa wè Miami Boy nan lis zanmi Kolonèl Freeze, se konsa tou l al chèche tou nan Miami Boy epi li pa wè Kolonèl la li menm nan lis zanmi Miami Boy tou. Èske gon divizyon oubyen 2 nèg sa yo menm yo pa an kolaborasyon ankò daprè Elo Boy fè konnen ke 2 nèg sa yo menm yo unfollow youn lòt. Se te tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou te pote pou ou nan jounal atis yo. M espere ke ou te enjoy videyo sa, ke ou te jwenn yon vrè enfòmasyon ke ou menm ou ta sipoze konnen. Pa bliye, envite zanmi w vin fè pati de fanmi sa, like videyo a epi pataje li. Mèsi paske ou chwazi Koulè Lakay. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounya la, m nan ofis mwen la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou.